Kòman nou ye tout moun? Byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Si w fèk tonbe sou videyo nou yo, pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè, kraze bouton like la. Epi aktive klòch notifikasyon w paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo m konnen k ap enterese w. Nan videyo jodi a, m pote yon news sou 6ix9ine ki pale sou dosye papa l la epi atis sa Hard Boy, lapolis dèyè l nan moman akoz de dosye gang. Ret gade videyo sa jouska lafen, m pral ba w tout detay. Anpil nan nou ka konnen papa 6ix9ine, ebyen nan moman misye ap viv nan yon refij e l ta renmen pou 6ix9ine ede l. Bagay sa fè anpil pale anpil sou rezo yo, sak fè m pat fè yon videyo sou li, m te vle gen plis detay nan bò pa 6ix9ine, ebyen 6ix9ine resi pale sou dosye sa nan yon entèvyou avèk DJ Akademiks. 6ix9ine te di tout moun konnen l te abandone lè l t ap fèt, tout moun konnen papa l te abandone l, kounye a misye nan yon refij, l ap fimen krak, yon nèg k ap pran krak ki te abandone m lè m te piti. 6ix9ine fè konnen istwa sa fè pi gwo bri ke tout sa l fè ki pozitif yo, e 6ix9ine te bay yon pakèt lòt detay ankò. Everybody knows I was abandoned at birth, right, Akademiks? Everybody knows that my dad, my biological father abandoned me at birth. Right now, he's in a shelter smoking crack. The story of me not giving money to a crackhead who abandoned me at birth is getting more publicity than positive things. Why? Because it's like a trend to hate me. So, like, Wait, no, I think he showed up to your trial and he spoke. That's why I think people kind of feel bad for him. You know, like, he was trying to help you get off. You know what I mean? Like, get out of jail. Even if he wasn't there. But help me to get off for what? So I could be free and give him money? Yeah. Like, yeah, that's how, Yeah, so, like, but, like, that's what I said. The narrative will always be like, let's make Tekashi 6ix9ine look like the worst person, the worst human being in the world. But the facts, let's ignore it. Let's just look at it the way we want. Nou ka remake 6ix9ine fè konprann pou li menm papa l pa egziste, papa l mouri, li p ap bay yon nèg k ap pran krak lajan l, si se pou li misye ap rete konsa. Rezon tout bagay sa yo se paske papa 6ix9ine pa t okipe l lè l te piti, ann travèse nan lòt news la touswit. Aktyèlman la, lapolis Florida ap chache Hot Boy pou zafè rakèt ansanm avèk dwòg, misye fè pati yon gwoup gang ki rele 438, Lapolis fè konnen yo gen 32 moun y ap chache nan gwoup gang sa, Hot Boy fè pati 32 a. E nan jou ki sot pase yo la, yo te arete Glock 9 ki se youn nan 32 moun sa yo, Hot Boy li menm nan moman ki nan mawon yo poko ka jwenn li. Lapolis fè konnen yo gen plizyè mwa ap mennen ankèt pou yo te ka pran nèg yo, e daprè lòt pawòl yo di gwoup gang sa fè anpil krim, yo pase anpil dwòg, se sèl enfo sa ki genyen de dosye sa, poko gen plis. Nou konn prensip la, se ret konekte avè m, nenpòt sa k tonbe a m ap fè nou konnen l. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si w poko fè sa, Bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l avèk zanmi w, kite opinyon w nan kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw, baw.